Bonswa ak tout fanatik pwodiksyon tout tan yo. E nou deja konnen kòman sitiyasyon lavi a Ayiti ye. Jodi a mwen pase salye chak jèn e chak grenn zanmi e ki toujou la ap tande nou, ap gade nou. E se yon gwo boul respè m genyen pou chak moun. E pou nou kapab wè kòman apremidi a li menm li reprezante, paske nou konnen depi gen yon move nou kapab wè l apremidi a kòman nou kapab wè lari a ye. Jiska mentenan lari a li menm li toujou blanch, e malgre anpil moun ap joure di e Okap pa bloke, ok, nou vrèman wè Okap pa bloke, men avyon pa vole. Konprann, avyon pa vole. E se konsa nou wè.